Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na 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 na. Dimanch maten, m ale legliz, mwen rankontre de twa ti medam, yo di mwen bonjou. Mwen di ayayay, cheri, m ta pran ti bo. Ti bo rale mouchwa siperyè, yo vire figi m. Lè m arive sou tèt nasyonal, kiyès m a rele? M a rele doktè Henry, vin kenbe do m. M ba, m ba, m sèk, sèk, sèkè tèk. M ba, m ba, m sèkè, tèkè, tèkè, sèkè tèk. Yon egzanp pou m di w, believe me, believe me, believe me, believe me, believe me. Mwen pran tout vi m pou m di w, believe me, believe me, believe me. Yon bèl melodi, egzanp, mwen konnen w se yon bèl melodi. Yon egzanp pou m di w, believe me, believe me, believe me, believe me, believe me. Mwen pran tout vi m pou m di w, believe me, believe me, believe me. Yon bèl melodi, egzanp, mwen konnen w se yon bèl melodi. Mwen. Great. Any recent surgeries? No. And are you sexually active? Sa lè w ap gade m nan? Pou sa w pa ouvè bouch ou di mesye a w pa konn sa l ap pale a? My daughter don't know nothing about this thing. Why you ask her that? Why? Ma'am, this is standard protocol. We ask everybody this question. No, no, that's not the point. My daughter virgin. Pitit foure rad sou ou ann ale. Moun sa yo, yo toujou gon bagay, yo panse tout moun e, e, kouman ankò a, e, e, e. Oh, nèg la fè m pèdi sans mwen. Mon âge, mon nom, ma couleur préférée, ma taille, ma ville, mon numéro, mon adresse, tu veux quoi? Tu veux venir chez moi? Regarde, j'arrête la vidéo. M'énerve. Mesye. Hein, ou fatige, ou fatige. Sa w gon fatige a la, Jean Robert? Sa w gon fatige a? Let me tell you something. Gon Manouchka, there is a Manouchka, she's keep calling here. She's keep calling, collect call to the house. Li di konsa li bezwen pale avè w. Kiyès ki Manouchka, Jean Robert? M pa konnen. Pale m byen, kiyès ki Manouchka? M pa konnen. Non, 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 kiyès ki Manouchka? You know her, you know her. M al sou Instagram ou, m wè you have a new girl you following on Instagram, her name is Manouchka. Epi I see she's have a baby, the baby look just like you. Pa fout betiz avè m, Jean Robert, I know you cheating. Mezanmi bonswa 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 kijan nou ye kòman aktivite yo ye èske nou byen èske nou anfòm sa nou regle pou jodi a kijan fanmi nou ye. Maintenant, c'est comme ça. Tu veux rentrer dans ma vie? Rentre. Tu veux partir de ma vie? Pars. Mais chérie, la seule chose que je te demande, c'est de ne pas rester devant la porte parce que tu empêches les gens de passer. D'accord? Tu peux répondre? Cindy? Allô? Tu es bien sur la messagerie de mon mec. Il est injoignable pour toujours. Ose laisser un message après le bip sonore et je te pète la gueule. C'était qui? C'est un faux numéro. Pa gen moun ki ka ranse avè m paske m toujou kenbe tèt mwen. Ou k ap manje pizza e m frape w m wal nan figi w wi. Pla! E l p ap sèch, l ap gen lanba ladan l? Non, m p ap fistre. Bon, l ka sèk men m p ap bay sa sèk dlo. Dayè menm mwen, m pa t janm abiye ak krèm sa. Relation amoureuse check! As-tu déjà été amoureuse? T'es-tu déjà remise plusieurs fois avec la même personne? As-tu déjà été trompée? Pleures-tu souvent pour la personne que tu aimes? As-tu déjà regretté de t'être mise en couple avec une personne? Ton ex est-il déjà sorti avec une de tes copines après toi? As-tu déjà délaissé tes copines pour ton mec? Est-ce que ton mec a déjà choisi ses copains à toi? Est-ce que tu as totalement confiance en ton copain? Est-ce que tes copines aiment ton mec? Considères-tu que tu es une personne jalouse? T'es-tu déjà disputée avec tes copines par rapport à ton mec? Mama, m ap vini wi, m ap soti avèk Sandy, l ap tann mwen deyò a. M ap vini. Talè jenn fanm sa a. Sa vle di, ou abiye, ou makiye, epi se lè sa w vin di chyen an w ap soti? Epi ki jan w rele zanmi w lan ankò? Nancy! Se ti piten sa a, e li menm k ap gate w pou mwen. Fout pase dèyè al fout lave veso w pou mwen, merd! O l ap soti. Fout fè dèyè! Epi. Pa wè kilè m kite kay sa pou granmoun sa. Sa vle di m fin fè zo m di menm jan avè w la. M pa di anyen non. M bezwen nèg non, m bezwen nèg pou retire m nan sitiyasyon sa. Epi kijan m pral fè di Sandy m pap soti. Ou pa konn bouke ou menm. M poko gen laj pou sa. Pa gen cho non, l ap gate m la. Nou deja rate yon jou deja. Lè m mouri ala baton ya ban mwen, lè m mouri ala chaplèt ya ban mwen. Men m ap tann nou tou. Nou wè medam, jodi a e pa podo limenna m vin dekale non. Jodi a m vini espesyalman pou ti blòdè yo k ap mache di konsa toutan, o wi limenna toujou gen fo cheve yo pral chèche nan otèl lè dyaspora antre. E ou menm lè w konn al chèche tenis ansanm avèk telefòn, e pa menm chache w konn al chèche a tou? E kwè menm sa medam yo konn al fè a e nou konn al fè tou. Medam se gran timoun nou ye tande, dat nap janbe dlo pa vin kite pèsonn bare leson nou. On a tous un cadavre dans le placard, si nou pa konprann li an fransè banm virel an kreyòl pou nou. Chak moun gon grenn zanno nan plann ka sòmansya, pa vin kite pèsonn moun mete pou nou. Menm sa nap fè li menm yap fè tou. Ou wè mon asistan, koupe! Koupe! J'ai fini avec le tournage.